Mesye, a yon traka nan yon peyi, mesye. Ou grangou ou pa ka jwenn manje pou w manje. Madanm! Madanm wi! M grangou. M ta m di w m grangou. Depi m maten m leve m poko pase men nan bouch mwen non. Nou pa ban m manje, nou pa ban m bwè nan kay la. Ou genlè pat bwose. Ou bon menm konpè. M pa konprann nou menm nan kay la non. Vini nou jwe domino konpè. Enben n ap kraze li. Mwen menm lè m jwe domino se 2 kabès 20. Se 2 kabès 20. Ou konprann sa m di w la? Met zo a la. Bon, e mwen m te chita la? Wi. Ok. Ou di a m te pou m fout ou menm fout 80 riyèl. Nèg m jwe domino avè yo m touye yo wi konpè. Se sa. M pa wè sa. A konbyen n ap pran l la menm? N ap pran l a 10. Non monchè, pa gen 10 ladan. N ap pran l a 9. E pou m wè si w te konn jwe domino, m di w n ap pran l a 10. M soti doub 4. Dezo. Enben. Bon, konpè o. Ou konnen mwen, depi m vin nan kay ou la, fò m bwè yon tafya. Bon, m te ka ba w tafya vre, men bagay yo pa fin bon. A ben, enben, poukisa w te kite peyi w menm? M te di w bouk, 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 bouk douko bwa te bon. A, enben, ann jwe domino a non frè mwen. E pa mwen k peye bouwèt la pou w la non. Enben, pa gen pwoblèm non, enben, yon jou tou, yon jou mwen w ap vin lakay mwen, w a mande m yon gwòg. Ou pa gon janm ou jou pou bon. Enben, pa gen pwoblèm. Bon pou m pase. Genlè sa m di ak fò pase m. Eh, men zo, men zo, men zo. M pase ankò menm. Wouch! Manje l nèt. On lòt zo. Wale lite m lite, hein. Wale, men zo pa w. Ou lite, ou lite. Ye pa sa Laplèn di Nò. E pa Laplèn di Nò a, se pou bourik Laplèn pito. Ann ale. Oh, a Laplèn di Sid se pase pi rèd. Ok. Epi mennen. Vè 8 pwen. Ou gen m wi. Bravo. Talè, talè, talè. Eh, oh, oh. Misye pa janm bat nèg sa nan domino. Talè, talè. Mwen si gen yon fwa sa. E sèl vyèj li konn ap bay. Pa gen koken la non. Pa gen koken. Men, men, Ah, ok, ou gen, wi, ou gen mwen. Gen yon ti visye, ti soufrisken. Ban m al pran gwòg la. Ban m gwòg. Ban m al pran gwòg la non. Pa fè sa, pa koute kole an koupe. M poko menm ale m sou. Ah! Sa vle di depi m maten w pe. Kèt, kèt. Mesye, pa tande granmoun nan depi m maten non men. E men, men, men nèg mwen renmen anpil la mete m cho la pou m ba l on kòb. E men misye pran telefòn mwen. E granmoun nan pou m rele pou pote on bagay ban mwen jis pou m ka bay, pou m bay nèg sa. Aprè sa nèg sa ap manje m wi mwen. De tout fason, e pou granmoun nan ban m kòb pou m okipe l paske m renmen nèg la. M pral rele granmoun nan la wè menm telefòn mwen nèg la pran. Gade ak kisa l kite m. Alo? Wi cheri. Kibo w ye la? Ou nan travay? Ah, vin kote m, vin kote m, m bezwen w. M bezwen w, m bezwen w pou pote yon bagay ban mwen la, m pa bon menm, m pa bon. Wi, m dèyè, m chita devan baryè a. M ap tann ou kounya, oke? Dakò. Kounya pou vini wi paske mwen m bezwen kòb la, m bezwen ti kòb la pou m regle afè m oke. Ebyen oke cheri pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Pral gen lajan la. Ok cheri. Pa gen pwoblèm bebe. Depi w wè fanm sa rele m la tounen se yon pwoblèm wi. Depi w wè fanm sa rele m se yon pwoblèm li ye. Gade devan pòt la sal, menm ti tchotcho m pa bay timoun yo pou yo manje, depi w wè fanm sa rele m. Men l se yon bèl timoun fò m depanse pou li wi. Bagay sa yo fò m depanse pou li paske li se yon bèl timoun. Fò m depanse pou li. Fò m ale la wi. M nan tèt ou vre wi. Pase oh bèl bagay. Bèl bagay. Mwen bwè tafya depi maten epi mwen vin lakay ou la. Tande, tande w tande, ba, humm. M pa bay sa m pa wè yo non. Ba, ba yo anlè, ba yo anba, sou kote nan mitan dèyè vann dèyè. Se yo menm ki mete w sou tè a, se yo menm ki fè w ap viv. Pran kou, pran kou konpè. Ok. Nan non papa w, bon mèt tèl la, mèt tèl la, mèt la. E mwen ki ba ou l, e pa Letènèl ki ba ou l non. Se pa Letènèl m ap rele monchè. ap cheri ki la. M ap vini, baby. Ou pase m pi rèd, wi. Yon mwa domino ap dis. Ou vin lakay mwen, ou vin lakay an, kareman ou pa gen lòt bagay pou ap mande madanm lan manje, ou visye twòp. Ah, si m vin lakay ou konpè, si m grangou, m pa dwe di m grangou. Men la pa lakay ou. Se kay zanmi ranm, zanmi ranm, fan ranm. Ah men m ap koupe konferans lan. M ap mete w sou mod avyon. Lè w bezwen m ou p ap jwenn mwen. Sou kisa w mete mwen? Mod avyon. M pa konn bagay sa yo non. E pa avyon ou wè k ap pase anlè a non. Sa vle di lè w rele m ou p ap jwenn mwen. Kote w wè l di li rele m nan la. Fò m mache sou li wi. Fò m mache sou li. Men se yon bèl timoun. Fò m mache sou li kanmenm. Rete! Chyet! Gade yon so m pran la mezanmi. E pa ti so non. Men grangou nan vant se mizè fò m al jwenn li. Men menm leve m, si m te jwenn yon moun la, li ta ban m yon ti men. Yon nèg rat. Sè, lè w renmen bèl timoun vre, monchè, se kòb ki pale. Grangou nan vant se mizè fò m al jwenn li. Men pou m pran kalte so sa la mesye. Li pa konn sa non. Men monchè, men mwen konnen. Mesye, ah, men, gade men m sot tonbe la mesye. Men mèt la, mesye men mèt an mwen m pa ranje. Woy! Li pa ka di m pa fre non. Kareman. Men nèg pou bè chèlbè. Gade lè bebe a. Bon cheri. Gade cheri. Bon bebe a se ma. Wouyy. Gade bèl ti kalen l ban mwen. Ah cheri. Ah monchè bebe pandan m nan bouk la anba. Pandan m nan bouk la anba m ap bay cheri. Ban mwen ti karès non bebe. Wi m renmen wi bèl timoun. M pa ka m pa ka. Fò ti joure m wè cheri. Fò ti kraze m. Ala bagay. Cheri fò ti vire pou m wè bebe. Bèl ti mechan la janm yo manje woy. Oh cheri. Bèl timoun. Bon ti bagay bèl ti blim. Ou anfòm? M anfòm cheri mwen, gras a Dye. Sa genyen wap fè m timid. Oh non cheri mwen, ou banm kontantman w cheri. Oh pou m pa ta kontan cheri. Cheri, ou wè fò ti gade m nan je pou wè si w timid. Ok, ou konnen poukisa m rele w la, donk ou wè telefòn mwen gen pwoblèm, ou wè kisa m ap itilize? Telefòn mwen gen pwoblèm, m bezwen achte yon lòt telefòn. Cheri ou konnen m a ou renmen w. Bèl timoun, ban m fè ti touche. Woy, bèl ti bonswa. Cheri m a ou renmen w cheri, ou konnen m pa kapab. Ou pot kòb la pou mwen? Hein? Ou pot kòb la pou mwen? Kòb? Oh, cheri m pa ka pa pote kòb pou ou cheri. Pa pote lajan pou ou cheri, se rans. Cheri, ou konnen. M pral ba w kòb, m pral vide lajan sou ou cheri. M travay pou ou cheri, fò m ba w kòb. Sa. Oh, sa sa ka fè? Non, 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 non. M ap mete pou ou bebe. Sa pa ka fè anyen. Ban m tout, ban m tout. Oh, pran tout cheri. Ban m tout. Cheri, ou mèt pran tout. Ban m tout. Pran tout cheri. M pa rete yon goud cheri, pran tout. M gen lajan. Ameriken tou wi. Wi cheri. Èske poutèt sa m renmen w konn. Pran tout bebe, ban m talè, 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 talè. Woy, ban m gade mèvèy lanati. Woy, pran tout cheri. Sa wè m a ou fre bebe. M wè w fre wi. Wi cheri. Woy! Oh! Ou Jenny, Jenny, sa w gen la Jenny? Ou fin pale a la, la nou kontan cheri pou oh, cheri esplike mwen non, esplike mari w. M pa kraze mwen mesye. E sa mwen pa renmen lè wè timoun sa w ap kriye. Bèl timoun sa ap kriye konsa. Bebe esplike mennaj ou, esplike mari w non bebe. Chak lajan m mande w, ou ban mwen l. Tout sa m mande w, ou ban mwen l. M ap achte tenis bay nèg, m ap achte pantalon, m ap achte tout bagay pou mwen. Gade yon vye doup kabin. Oh cheri, se sa w di cheri. Oh, pou tout lajan sa m ba ou a se pa vre. Oh, si w ka fè m travay sa monchè cheri. Depi lè w sot Nouyòk la m wè w gon sans eklerè sou moun. Ou jwe mwen an parabòl. Un jour, j'irai à Miami. M pase w koze w la. Ok. M toujou pase wi. Bon, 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 bon. Hey. Jwenn avè m wè. W ap jwenn avè m kanmenm cheri. Ou wè? Ou wè sa w fè la ou lè w kraze m w ap jwenn avè m. Ou wè lajan m ka pran nan men w wi. Se paske m konnen mwen menm m renmen w. Ou wè si w ka fè m sa Jenny. Se paske m konnen se touye m ap touye vè nan vant ou. Ou ka fè m sa. Ok, n a jwenn. Pa gen pwoblèm. M konn lavi a e konsa l ye, pa gen pwoblèm. Bonjou papa. Kounya kòman ti lajan ba lòt nèg la la. Moun nan ban m lajan gade. Pip. Kèt, a vle di sa, ti sa, poukisa l te met sa ladan l? Li pa t ka ban m vèt nèt? Al pot lajan bay nonm mwen la. Granmoun al chache kote w met yon do w. A doub kabin ki nan pye w la. Al rele nèg la la pou m ba l lajan. Nèg mwen la, nou gen lajan. Nèg la pran telefòn mwen, gad kòman yon nèg ye mesye. Alo bebe. Waw, sa w konnen, m gon bòn nouvèl pou ou la. Nou gen kòb ok, nou gen kòb. Pou w te pran telefòn mwen an pou ou pran telefòn mwen, kounye a se yon iPhone m pral achte pou ou ok. Ok cheri. M pral sèlman pase lakay mwen, m pral retire rad sou mwen, apre sa m ap pase kote w. Dakò bebe. Enben ok cheri. Dakò. Ok. Kounya m pral pase lakay la, m al chanje rad la, m al kot nèg la. M pase. E pa pase pou pase. M pase. E konbyen domino ret la? M sa zo. Pa gen koken non. Je 3 zo. Yn sèl zo. Ok. Kòm ou pase, m pral wè. Men zo. Je pase. Men zo. Ah ah. Gade ou jwe domino anplis. Ou m jwe l anplis se ou k rete, e 3 m te rete, m tonbe frè. Kote w tonbe a? M tonbe nan 3. Ou genyen. Ou genyen. Ou lèd ou sòt ankò. Epi ou manje anpil. Pa okipe tande cheri. Madanm! Zanmi m! An yon ti graten. M ap konnen, m ap konnen si m gen fanm sa pou m avè w. Mesye, fò m rele Lady a la a menn, paske m bezwen ti aktivite la pou m jere may mwen la bagay. Kèt! Yo, alo cheri, sa k gen la? Rosie, ah, depi yè m pa tande w, ou pa di m kijan w ye, bagay sa yo. Ah, sa w ap fè la? Ah, chita w chita la? Ah men cheri, sa w ap fè la? Pase m bezwen ti aktivite, pase m pa gen anyen pou m vire non la. Ah bebe, sa w ap di konsa? Rive kote m bò lakay la, paske m ap kanpe devan baryè a. Enben ok cheri, m ap tann ou. Enben ok. Ok bebe. Kèt men! Depi m tande nèg sa rele m la, e bil li pral ban mwen e m kite ansanm avèk granmoun nan. Avan yè m bay nèg la kòb, kòb granmoun nan te ban mwen an. Kounya men l retounen rele m ankò la, e bil li pral ban mwen. Kounya, kote m pral jwenn lajan pou m bay nèg sa la? Kout prak, kwit balon byè. Balon byè. Ay fout. Pòch mwen koule. Ah, m anfòm, e ou menm? M anfòm. Ah, m panse w pa p vin ankò. Oh, kòman pou m fè pa vini an? Ou janm di m vin kote pou m pa vini? Non, paske m santi w t ap fè yon ti degoutan, bagay. M santi m te anmègde w. Non, ou pa anmède m non. Ah, pa nan sa. M te di w yon bagay, ou poko di m anyen non. Ah, bagay kòb la? Cheri, m pa gen kòb non. Kijan w pa gen kòb la, cheri? Kot granmoun nan? Kot granmoun nan? Ou konnen granmoun nan te kite m. Kijan granmoun nan kite w? Te kite m poutèt Bon, granmoun nan kite m, donk m pa gen moun k ap ban m kòb ankò, donk m pa gen kòb pou m ba ou. Ou pa ka di granmoun nan kite w, ou konnen fò Dolo te granmoun nan pou kale tèt li ban m, pou ban m lajan. Ou konnen mwen m pa ka vire. Epi granmoun nan kite m kounya. A kijan m pral vire menm, lè granmoun nan kite w la, kijan m pral vire mwen menm? Donk m panse ke kounya se sèl ou menm ke m genyen, m pa avèk granmoun nan ankò. Sèl mwen menm ou genyen, kòman sa? Kisa w vle m fè? W ap fè yon mwayen pou ban m lajan, men ou konnen m pa ka viv san lajan. Èske w ti blòdè tankou mwen, si m ka viv san lajan, non. Granmoun nan kite m. Li kite w, men w ap fè yon mwayen pou ban m lajan pou m vire menm, pou m toujou fre menm. Enben m pa gen kòb. Enben kisa w ap fè? Enben sa w ap fè? Sa w ap fè? M pa konn sa w ap fè non menm. N ap toujou ansanm. N ap toujou, kijan n ap toujou ansanm? Bon, m pa gen kòb nou pral toujou ansanm. Kijan n pral toujou ansanm? Se lajan m ou te bezwen? Oh, sa w di m la konsa? Epi ou pa konnen depi se blòdè w bezwen fò w okipe la blòdè a byen okipe. Kounye a kisa w vle m fè? M pa konnen, ou k pral deside kounye a, m pa konnen non mwen. Mwen k pral deside? Wi, bon m deside ke nou kite. Nou kite ansanm avèk granmoun nan. Aben cheri, bon, wè lè w gen lajan, wa rele m n a pale, ok? Mwen m pa gen tan pou sa ankò. fè m kite granmoun nan pou tèt li menm wi. Sa k te pase m la ki fè m t al kite granmoun nan? Menm grangou la, grangou lan vant pa dous non kounye a men nèg la kite m ankò pou tèt m pa ba l kòb. Kèt mesye, fò m ta rele madanm mwen la men. Deja gon anvi nan dèyè m la men, ta bon mwen men. Sa m ap fè la, bagay sa yo, ban m rele l non, paske l ap itil mwen. Alo cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi la. Ah, m pa fè anyen, chita m chita la men. E ou menm? Ou lakay ou la? Ah, epi e ou m ap panse avè w la. M tèlman anvi w, franchman m pa konn sa m fè la men. Ou ka fè yon pull up sou mwen la. Kèt! Gade Jamesley mesye, jan m renmen ti gason sa, jodi a tout jan tout jan mwen menm fò nèg sa renmen ansanm avè m. Pa nan rans. Tèlman renmen men, m renmen w amò men, e pa gen okenn lòt fanm ditou ditou. Monchè, e kòmsi m ta di w tout kò m vibre, m pa wè nan okenn lòt fanm anyen, se sèl ou m renmen cheri, pa gen lòt bagay sa. Ya cheri, m konnen w renmen m tou wi. Bonswa Jamesley. Talè cheri, talè cheri, m ap rele w ankò. Bonswa. Kòman w ye? Bon, mwen anfòm wi la. Sa fè byen kèk jou m pa wè w wi. M pa wè w vrèman. Bon, dèfwa m toujou al travay men pou ki rezon ou tèlman panche sou mwen? Ah, Jamesley, m te gen sa pou m te di w byen lontan. Ou konnen m renmen w. Ah bon? Ou renmen m? Wi. M renmen w e m ta vle gen w nan vi m. Bon, m di w, sensèman, ou twò fasil pou di ou renmen m. W ap mache tchuip ak tout jèn ti gason nan zòn nan, bagay sa yo, epi ou just ou renmen m. Non, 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 sa se biznis pa m. Renmen w lan se yon lòt bagay, ok? Sa se biznis pa m. Sa e blag w ap bay? Kòman sa e blag m ap bay? Blag w ap bay, paske ou pa ka tchuip ak tout jèn gason, bagay sa, on lave zòn ou ye, ou konprann? Se on lave zòn ou ye, w ap tchuip ak tout jèn ti gason. Sa se biznis pa m. Bagay, epi se mwen ou wè pou renmen. Ou pa deside renmen avè m? Non, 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 jamè. Dayè, wè, m gen mennaj mwen, m p ap janm twonpe. Ou gen mennaj? Ou p ap renmen avè m? Non. Ou p ap renmen avè m? M p ap renmen avè w, non. Ou wè, jodi a m p ap deplase la si w pa renmen avè m. Bon, sa pral depann de ou. M gen dwa deplase m kite w kanpe la. Non, m p ap renmen avè w. Jamè. Ban m di w, gade. Ou pa ka ap mache trip avèk tout jèn ti gason anba, bagay sa yo. Sa se biznis pa m, mwen menm m bezwen renmen avè w. Non, sa pa biznis pa w. Sa e pa renmen avè w la tou, se biznis pa m li ye tou. Jodi a w ap nèg mwen wi. Non. Oh, oh. Ou p ap renmen avè m. Non, m p ap renmen avè w. Gade koze, ou p ap renmen avè m? Ou p ap renmen avè m. Rele fanm ou di w kite l. Rele fanm ou di w kite l, fè rapid. Ou p ap renmen avè m. Ki bagay sa? M renmen nèg la byen lontan epi ap vin di konsa. Oh, oh, w ap tranble. Rele fanm ou vit. Alo cheri. Ah, nou p ap ka ansanm ankò non. Ah, m di w nou p ap ka ansanm ankò, bagay sa yo, nou p ap ka ansanm ankò. Ou renmen avè m kounya? Wi, m renmen avè w, m renmen avè w.